Yes. Lil Fantom, kòm ou di sou album yo gen vè a, se mizik si m te ka ou plis renmen, men èske ou kapab di nou, ou kapab ba nou kèk vè ladan, kèk vès? Non, pa gen pwoblèm, depi se sa w vle. Yeah, m t ap renmen tande. Anpil moun tou ap renmen tande Lil Fantom k ap bay kèk vè oubyen kèk vès nan mizik papa l. Ok, ok. Si m te ka remonte tan Adan ak Èv pa t ap modi avan m pale. T ap prèt atansyon ak mo m ka di, mwen t ap chase lanfè, mwen t ap kite sèl paradi, e m t ap efase lanmè, konsa lemonn ta va ini depi tann dat. Nou pa janm fè anyen de nouvo, se pran zam pou nou detwi apre anyen nou pa vo, si m te kapab, dlo ak diven m t ap fè fè lapè, m t ap met amoni ant lespas avèk latè, mwen t ap priye Bondye pou l fè mwen pa janm lendèks, paske se li k peze gachèt e se li k fè kout dwèt. Yes, yes! Pitit tig, se tig! Sètadi ke se pitit papa rap la ki t ap lage la a. M panse n ap enjoy, nou wè anpil talan ke pitit papa rap la li menm li genyen. Yes, Lil Fantom, m panse ke anpil moun ap pran plezi la a, yo byen renmen, yo tande pitit papa rap la k ap lage vès papa l.